Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Kalouti nan kay la guys. So mwen tounen back ak yon new video pou nou. Nan video sa mwen pral fè lwil kokoye. Mwen te gentan fè lwil jenjanm nan, mwen te gentan fè lwil kawòt la. Yo ap frèt, kounya la mwen pral fè lwil kokoye a guys. Ou menm ki ta renmen sipòte Kalouti, fèl vann on lwil, ok? Fèm vann on lwil. Vin eseye youn nan pwodwi m yo, wa fèm konnen sil bon ak sil pa bon. Paske lè wap fè pwodwi a fò w konn kijan pou fèl. On moun ki konn kijan poul fè pwodwi a, pwodwi a pa ka pa bon guys. Ok guys, so men kokoye a la, mwen pral blende kokoye a. Tout afè m deja pare, se lwil kokoye a m pral fè. So mwen pral blende kokoye a. Jis avan m blende, ban m moutre nou lwil ke m te gentan fè deja. Ooh! Oh my God, oh my God, oh my God. Sa se lwil jenjanm nan guys. Men lwil jenjanm nan. Lwil jenjanm nan tou cho. Tou cho, tou cho, tou cho, tou cho, tou cho. Bon bagay, bèl lwil. Bèl lwil byen prepare nan bon kondisyon ijyèn, ok? Epi ki prepare tou avèk engredyan òganik. Bon bagay, bon bagay. So, mwen gen ti videyo lè m t ap fè lwil sa yo, m gen m ap lage yo demen si Dye ve, paske m tèlman pa gen tan, m bizi. Mwen vrèman pri la, paske m gen òdè pou m al voye ale demen, fòk mwen fini. Oh my God, gade yon lwil. Gade yon lwil. Fè lwil se yon pwosès. Si w pa konn kijan pou fè lwil, e w ap wè moun fè lwil. Ok? E lwil sa pa ka pa travay, li pa ka pa travay. Sa se lwil jenjanm nan. Men lwil pèsi a, guys. Oh my God. Gade yon lwil, lwil la poze, lwil la cho. Lwil la cho la, l poze. Men lwil la, sa se lwil pèsi. Gade yon bèl lwil, hein? Gade yon bèl lwil, guys. Gade yon bèl lwil. Gade yon travay nòb. Gade yon travay. Gade yon travay, guys. Gade yon travay, hein? Travay la vrèman rafine. Travay la bèl. M di Bondye mèsi paske tout glwa se pou Bondye. Se Bondye ki ban m eksperyans. Aprè ke m te al pran seminè, m te pran klas, Si m te gen dwa pran seminè, m te pran klas, m pa t ka fè anyen. Men se eksperyans Bondye ki fè ke mwen kapab konnen ki jan pou mwen fè lwil pou m revann avèk tout moun. So, mwen te konn vann ak ti zanmi, epi de ti zanmi kounye an mwen vann avèk tout moun ki ta bezwen yon bon sèvis. So guys, men lwil yo, lwil yo prepare, lwil yo cho la, y ap frèt. Epi sa se se chodyè pou m al fè lwil kokoye a. Lwil kokoye a li m pral met bouyi la kounye a, ok? Ok? Okrik! Pa bliye like, abòne epi share, ok? Kalouti nan kay la. Kalouti afè pa nou, zanmi nou nan kay la. An pasan, m ap di mèsi a tout moun ki sipòte m, tout moun ki fè m vann lwil, tout moun ki ede m d'une façon ou d'une autre, un grand merci. Paske si m ta pran pou m site non, m p ap fini. M p ap fini, m p ap fini. Men, m pa bezwen site non, mwen jis salye tout moun e tout moun konnen yo. Tout moun konnen yo. E moun ki poko sipòte m yo, m ap mande nou sa n ap fè? Sa n ap fè? Sa n ap fè, en? Nou pa bezwen itilize yon bon pwodui nan tèt nou pou fè cheve nou bèl? En? Kalouti, Kalou Hair, Kalou Hair nan kay la, ok? Kalou Hair nan kay la. Gade yon lwil jenjanm. Gade yon lwil jenjanm mezanmi, gade yon lwil jenjanm, gade yon lwil jenjanm hein. Kalou Hair nan kay la ok guys. So banm al fè, banm al prepare lwil, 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 banm al blende kokoye a kounya. Men kijan bagay la pral fèt la, men kokoye a k pral blende. Ok guys, so mwen pral blende kokoye a, m pral pati blender a paske nou konnen, tankou m toujou di nou fè lwil se yon pwosès. Kokoye sa se yon kokoye òganik, yon bon lwil kokoye òganik pur pou mete nan tèt ou, se tout sa w te ka bezwen pou ede cheve w. Nou menm ki gen pwoblèm cheve pa bliye, Kalouti ap travay pou nou. Ok, Kalou Hair ap travay pou nou. So nou pral pati blender a kounye an pou nou kapab kòmanse avèk ba pwosès lan. Tankou m toujou di nou, fè lwil se yon pwosès. Ou pa ka leve yon bon maten pou di w pral fè lwil san ou pa konnen kijan pou fè lwil la. Fè lwil pa fèt konsa konsa. Fè lwil gen tout yon pwosedi, tout yon liy a swiv, yon mach a swiv, ok. Gen yon resèt, gen yon bagay pou swiv pou fè lwil, ok. Se yon resèt pou genyen, pou di bon m ap fè lwil la, men kijan, men kijan, men kijan, aprè kisa m ap met sa, aprè sa m ap met sa, ok. Sa se kokoye a k ap blende la. Lwil kokoye. Ou menm ki ta bezwen eseye youn nan lwil mwen yo, pa ezite tcheke avèk mwen. Ekri m, rele m. Ok guys, kòm mwen te di nou, fè lwil se yon pwosès, fò konn la pou al la. Kounye a m pral pati dife a anba lwil la sou fe, sou fe medium. Ok, m mete l sou medium. So, kounye a la, lwil la pral bouyi. Ok, men lwil la, lè m di nou bouyi, li pral mache sou ti dife a, ki pa twò gwo anba l, k ap fè l mijote. Ou menm ki ta bezwen eseye youn nan lwil mwen yo, ou ka kontakte m, pa gen pwoblèm, ok, ou ka kontakte m pou eseye youn nan lwil mwen yo. Sa se lwil kokoye a. Lè l fini, m ap montre nou li petèt nan lòt videyo. Lè lwil la fin bouyi, lè lwil la fin kwit, paske fò lwil la kwit, men se pa ak gwo dife ki pou boule l, se avèk ti dife lejè pou fè l mijote, mijote jiskaske li rive kwit. Kounye a lè l fin kwit, se lè a m pral kite l frèt pou m kapab koule l epi ajoute engredyan ladan l. Ok guys, so mèsi anpil a tout moun ki pral gade videyo sa. Mèsi, mèsi mes amours, mèsi. Ke Bondye beni chak moun ki pral gade videyo sa. M ap mande nou pou nou sipòte m, sipòte m, sipòte m. Epi m pral fè savon talè, m pral fè yon videyo pou m montre nou savon an. Ok guys, so mèsi anpil, pòte nou byen, se te Kalouti. A la prochèn. Mèsi. Bye bye.